Bonjou ou bonswa yon lòt fwa ankò. M retounen ankò pou m pote ti enfòmasyon sa a pou tout Ayisyen e fanatik YouTube yo, fanatik mwen yo, fanatik lòt chanèl yo tou. Paske mwen menm, m pran plis tan pou m swiv lòt moun ke chanèl pa m nan. Ou konprann sa m di w la? Alò, m gen dwa pa gen moun ki pran tan nan chanèl pa m nan, men mwen menm, tout tan m pase l m ap tande, m ap nan chanèl, sou lòt chanèl, k ap fè bon travay. Alò, m mande nou pou nou fè videyo yo mache, paske videyo sa yo, se videyo tout Ayisyen, paske non chanèl la, se Mouvman Patriyòt. Ou konprann? Lè w pale de Mouvman Patriyòt, Mouvman Patriyòt pa ka nenpòt bagay. Ou konprann sa m di nou an? Se sa k fè, depi nou wè YouTube, se ti videyo sou chanèl YouTube Mouvman Patriyòt la, nou pa bezwen neglije gade yo. Sa, li pa gen anyen pèsonèl ladan l. Se enterè tout Ayisyen. Ou konprann sa m di nou? E sa m vin pale, enfòmasyon m pote pou nou maten an, se afè Ayisyen ki gen viza sou paspò yo, e viza, mwa pase viza yo ap ekspire, yo pa janm ka antre an Repiblik Dominikèn sou paspò sa yo, sou viza sa yo. Ebyen se la pou nou wè, pwoblèm yo, yo grav anpil. E Dominiken te di nou sa, minis eksteryè a te di nou sa, bon byen ke m tande l t al Ayiti nan jou yo la, m pa konn sa l al fè. Ou konprann? M pa konn sa l al fè. Byen ke an politik, nan diplomasi, ènmi w nan fò chita sou menm tab avè l, bon m pa gen pwoblèm, li gen dwa al Ayiti, nèg yo resevwa l. Ou konprann? Men, li pa ta dwe gen anyen serye ki di avèk mesye sa. Pa ta dwe gen anyen serye kote moun, kote n ap panse a peyi, kote nou panse avèk moun nou gen k ap viv nan dyaspora, pa gen anyen serye ki te ka di avèk mesye sa m tande k al ann Ayiti a. M pa menm bezwen site non l. Yon moun, li potko menm jire nan plas yo mete l la, li te gentan ap pale mal de Ayiti. E bon, menm jou yo fin jire a, se de Ayiti. Menm prezidan an, se de Ayiti, joure Ayisyen, di, ou konprann sa m di w la? Denigre Ayiti. Se kòmsi Ayiti pa gen gouvènman, pa gen reprezantan, pa gen moun ladan l. E yo di l klè. Paske yo di w sa k fè yo di w Ayiti pa gen moun ladan l, gen desizyon yo pran, desizyon pa ta dwe pase. Men yo wè tout sa yo fè, tout bagay rete konsa. Ou konprann? Enben se sa k fè, yo pa janm pran nou pou anyen. Men mesye sa mwen menm, etanke Ayisyen, m pa konn sa l t al fè la mwen menm. M pa konn sa l t al fè. Mesye sa tèlman pa bon. Mesye sa tèlman gen sèvo l pwazonnen kont Ayisyen, se yon moun pou nou te annik pase diplomasi a dèyè pou nou di non, ou menm ou pa byen vini, nou p ap resevwa w. Mesye sa nou wè k antre ann Ayiti a. Tèlman mesye sa pa vle wè nou. Ou konprann? Bon, men wòl, men enfòmasyon m te pote pou nou an, mezanmi. Imajine w. Tout Ayisyen sa yo gen viza. Yo pa ka vwayaje. Epi, imigrasyon la, depi a 5 è di maten, gen lè yo soti a 4 è di maten. Paske mwen m konn wè yo nan lè sa. Y ap ranmase moun pou tout 6 è di swa. Ap pimpe ann Ayiti. Men yo pa janm ouvri biwo yo genyen nan fwontyè yo pou tcheke paspò pou moun ki gen viza yo antre. Poukisa? Objektif la se yon bagay ki klè li ye. Objektif nèg yo, sa k isi yo, yo pa vle yo, yo bezwen mete yo deyò. Epi, pou yo wè y ap tcheke paspò, pou ap bay Ayisyen pèmi dantre, yo vin wè se kòmsi, si y ap mete sa isi yo deyò, se kòmsi se yon travay an ven. Sa fè, yo pa ouvri imigrasyon, yo sèlman mete imigrasyon an fonksyon pou depòtasyon. Yo pa mete l pou tcheke paspò. Ou menm ki pral mete viza dominiken sou paspò la, se kòmsi se yon kòb w ap pèdi. Viza a, ou gen dwa al mete 200 dola, gen lè yo di w 300 dola. Lè w depanse yon kòb konsa, petèt ou gen manman w ki pa an sante, papa w ki pa an sante, ou te gen dwa achte ti medikaman pou li, pitit ou lekòl, ou te ka achte founiti klasik pou timoun ou, ou konprann? Oubyen fè ti pwovizyon pou manje, oubyen fè yon ti biznis nan peyi w pou rete trankil, pou viv trankil. Ou epi pou wè w pran kòb sa yo, w al mete yon viza, epi viza sa, mwa ap pase sou li, ou pa janm ka tcheke l, li pa gen otorite k ap resevwa w pou tcheke l, pou antre, si se komès w ap vin fè pou vin fè komès, si se achte w ap vin achte, pou achte pou sòti, pa gen otorite ki disponib ki pou tcheke paspò. Se kòmsi se yon kòb ou annik jete. Ou konprann? Enben, se poutèt sa, m mande pou tout Ayisyen, frè m, sè m yo, pou nou kale je nou. Jan nou wè nou konn pran lari nou lòk peyi nou an, fè peyi a pa ka fonksyone, fè tout etranje ap mal gade nou an, se konsa tou nou ka pran desizyon. N al fè yon manifestasyon nan anbasad dominiken an, nan konsil dominiken yo k ap bay viza nan peyi a lèfini yo konnen viza sa yo ba ou a, pa gon imigrasyon k ap tcheke l ba ou pou antre nan peyi a. Se kòmsi se yon viza w al mete ou ba yo kòb la, ou fè yo kado kòb la. Men viza yo ba w la ou pa ka vwayaje avè l, si pa gen imigrasyon pou tcheke paspò. Kisa w ap fè a viza a? Se yon kòb ou jete. Poukisa nou pa kale je nou? Kite Ayiti fonksyone. Men si n ap reklame bagay ki pa bon an Ayiti, men poukisa abi y ap fè nou an nou menm nou pa reklame l tou? Nou pa ka bwav sèlman pou n fè dezòd nan peyi nou. Pito nou bwav pou n defann peyi nou, olye nou bwav, n ap demoutre lemond nou bwav pou nou fè sa k pa bon. Fè peyi a pa ka avanse. Bwav nou an pa itil nou anyen non. Bwav nou an se li ki mete nou dèyè pase nou nou demoutre mond la nou se yon pèp ki bwav nou ye, se yon pèp ki gen kouraj nou ye. Nou pa pè batay. Fòk nou fè l kont etranje k ap met pye sou kou nou yo. Fòk nou fè l. Nou pa ka fè l kont peyi nou ankò. Yo vin pran nou pou yon seri de moun fou. Bèt sovaj. Viza sa n ap mete a, yo p ap tcheke l ba nou an. Moun ki gen viza k ap fini sou paspò yo, yo pa, si imigrasyon pa nan fonksyon, li pa nan fonksyon. Poukisa imigrasyon an fonksyon pou tout bagay? Lè fini, yo pa an fonsyon, yo pa disponib pou yo tcheke paspò bay Ayisyen. Lòt nasyon tanmen antre nan peyi a la. Kiyès ki tcheke paspò yo ba yo imigrasyon? E poutan nou menm Ayisyen, ou konprann? Nou menm Ayisyen, pa gon imigrasyon pou tcheke viza yo ba nou, pou nou antre. Imigrasyon pa an fonksyon pou tcheke paspò, sèlman l la pou l fè depòtasyon nan moman an la, kote m ap pale avè w la. Nou pa konn si l la pou 1 an konsa, nou pa konn si l la pou 2 zan. Lè w mete yon viza 1 an, ou fèmen je w avan w ouvri l, 1 an an pase. Bon, ou pa ka tcheke paspò, ou pa ka, si w te met viza pou w vin fè komès, imajine w. E, imajine w. Se imigrasyon ki pou tcheke l ba ou. Imigrasyon pa gen volonte pou tcheke paspò bay Ayisyen ankò. E sa m bezwen pou nou tout mete nan tèt nou. Ti kòb sa yo nou gen 250 dola, 300 dola sa nou genyen an, pa pèdi tan al nan konsil dominiken pou n al mete viza. Se yon kòb pèdi l ye. Imigrasyon p ap janm ouvri pou tcheke paspò pou Ayisyen antre. Objektif yo se mete tout Ayisyen deyò. E yo di l, si nou pa pran men nou, nou pa ramase karaktè nou, se nou menm ki pa ramase karaktè nou. Paske yo di Ayiti se yon pwoblèm, Ayisyen se yon pwoblèm li ye pou yo, avèk tout rejyon an. Se pwoblèm nou ye pou tout rejyon an nèt. Sa vle di, depi se peyi ki gon grenn Ayisyen, se pwoblèm nou reprezante pou peyi a. E si y ap panse, si y ap pale konsa de nou, epi nou menm menm, n ap pral met viza yo a, lè fini yo p ap tcheke l ba nou, se kòmsi nou pral jete kòb. Te kwè nou di nou gen konesans etanke Ayisyen. Moutre Dominiken ke nou gen konesans. Ti jwèt kokorat sa, ti jwèt raz sa Dominiken ap jwe avè nou an. Se nou menm ki te pou ap jwe l avèk yo wi. Te ranmase karaktè nou. Nou pa ka ap lòk peyi nou. Chak ti fèt istorik, nou pwograme pou n al fè dezòd. Epi pou yon ti bagay ki tou senp, pou n ta defann tèt nou, nou fè tankou nou pa wè l. Epi peyi nou an, nou tèlman bwav, nou rann peyi nou an engouvènab. Se sa k fè nou p ap janm soti nan grangou. Nou p ap janm soti nan salte. Paske kote pou n al fè manifestasyon, nou pa al fè l la. W ap peye 250 dola yon viza, e fini ou pa gon imigrasyon k ap tcheke paspò a ba ou. Sèlman yo itilize imigrasyon pou fè depòtasyon. Men tcheke paspò pa gen sa menm. Sa vle di tout Ayisyen ki te gen paspò, viza w l ap fini nan men w. Tout Ayisyen ki te met viza, viza w l ap fini nan men w. Sa pa enterese yo. Yo pa vle w antre nan peyi yo ankò. E kòb sa w depanse a, poukisa w depanse l? Pou sa k fè nou, fòk nou kale zye nou. E mwen mande l, mwen mande l. Tout Ayisyen ki gen viza sou paspò nou. Ou wè imigrasyon, si imigrasyon pa nan fonksyon, pa nan fonksyon. Imigrasyon an fonksyon, se paspò yo pap tcheke. Se vle yo pa vle Ayisyen antre nan peyi a. Epi kòb yo, yo gentan fin ranmase kòb yo. Kisa pou nou dwe fè nou menm? Pa gen yon kesyon de afè komès la kounye a. Tout Ayisyen ki gen paspò, ki gen viza yo. Imigrasyon pa ouvri pou yo pou tcheke ba nou an. Se pou n ale. N ap achte kadna nou. Nou pral devan otorite peyi nou an vre, polifwon oubyen ajan dwanye yo. Nou pral di men tèl travay, bagay k ap fèt, men tèl bagay k ap fèt. Nou gen yon manifestasyon nou pral fè. Nou menm n ap pran responsablite, n ap fèmen fwontyè, mache pa ouvri. Tout moun ki gen paspò, gen viza yo sèlman kont pou nou fè sa. Nou fè l, nou fèmen l. Nou fèmen komès la, nou fèmen nèt. Pase nou gen kòb nou k envesti, nou pa ka vwayaje. Pou yon malere nan moman sa la, 250 dola meriken, 300 dola meriken, se yon pakèt kòb li ye. Li te ka fè yon pakèt bagay avè l. Depi w annik ale w bay li yon kote, Epi ou pa ka, pou rezon ou te met viza ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka vwayaje, ou pa ka fè anyen. Se kòmsi se yon kòb ou pote bay dominiken an. M mande pou nou tout Ayisyen pou nou reyaksyone. Tout Ayisyen ki gen paspò, ki gen viza. Se afè pou di moun ap vin fè komès, ap vin ouvè baryè pou moun vin achte, antre vin achte. Bagay sa yo pa enterese nou menm. Sa k ap soufri, soufri. Fò pwoblèm nan rezoud. Nou pa ka kontinye konsa. Gen bagay nou pa dwe pran nan men Dominiken an. Nou pa dwe pran. Nou pa dwe pran. Se paske nou pa ramase karaktè nou ki fè gen de bagay k ap pase Ayisyen an, nou oblije met tèt nou atè. Poukisa w granmoun ou oblije ap mache tèt bese devan timoun? Humm pouki nou nou prè poun demoutre mond la nou vyolan nou ka fè tout sak pa bon kont peyi nou epi nasyon kap pase nou anba pye a nou la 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 nan figi nou an la nou asepte tout sal fè nou nou pa bwav vre se pou fatra yo pran nou pase kote pou nou reklame dwa nou nou pa reklamel la. Maladi nou genyen se pa li nou di doktè a. Se sak fè yo pran nou konsa. Men si nou ramase karaktè nou, nou di yo bon, Abraham di sètase. Yo ta pran men yo. Pase yo fèb. Ou mèt wè yo konsa y ap avanse, nan yo devlope pase nou. Non. Se kòmsi se yon moun ki gwo, ou wè moun nan gwo fizikman men li pa gen andedan. Pay pase nan pye l li tonbe. Se konsa yo ye. Nou pa bezwen prezidan pale pou nou, nou menm nou ka ba yo leson an menm. Nou ka ba yo l. Nou ka ba yo l. Ann ba yo l. Mwen m pouse nou pou n bay li. Se men, se vwa nou bezwen pou nou ini, pou nou, pou tout moun men dan la men, ini vwa nou. Pou n fon sèl, pou n fè fas avèk vye pèsekisyon raz sa a. Nou pa dwe pran n. Se nou menm ki pou defann dwa nou, paske se nou menm ki envesti lajan nou.